Hein? Lè madanm mwen ap di m se André Michel ki politisyen, sa vle di moun ki konn vòlè. L ap di m se Moïse ki politisyen, moun ki konn vòlè. Jounen jodi a m ap pran desepsyon paske gen de vòlè ki vin bon. Madanm ou ap ba w desepsyon. Madanm mwen ap di m moun ki politisyen se André Michel, moun ki politisyen se Moïse Jean Charles. Kounye a la, madanm nan ap repwoche m paske l wè m pa gen anyen nan men m. E m te menm kote a nèg yo. Chak jou w ap pran kou paske w gade konviksyon w. Sa vle di m pa lwen mouri tou. M pa lwen mouri tou paske madanm mwen l ap repwoche m tou. Li di lè Moïse vin gen enterè, li wè m pa la. Men André Michel nan pouvwa, l wè m pa la. Èske se kote lè moun gen nan men yo m pa vle ye? Alò se desepsyon madanm ou ba w ki fè w fache konsa? Oh men wi se sa m wè Liliane t ap viv la. Sa Liliane t ap viv la. Privè o pouvwa, Liliane pa jwe anyen. Lòt moun mate Aristide o pouvwa, Liliane pa jwe anyen. Chak lè Madanm ou estime ke se ou ki pa gen chans. Madanm ou estime se ou ki pa gen chans nan pouvwa sa. Non li wè konpòteman ke w genyen an, ou radikal, ou kanpe dèyè konviksyon w.